M p ap eseye pale tankou pou m enpresyone w. M just ap di sa m wè. Sa w santi. The real. Yeah. Real talk. Ok. Si w te nan vi m, m t ap yon sòt de manager pou ou. Like, ansanm, nou t ap fè anpil bèl bagay. M kwè nan avanse, m panse ke ou menm tou ou se yon moun ki kwè nan avanse. Ou konprann? Paske w ap eseye kreye, mwen menm tou m se yon moun k ap eseye kreye. Imajine w fòs pa w ak fòs pa m, jan w te li nan men m nan, sa ka rive e pa nou l ye, ou konprann? Sa vle di nou te ka fè anpil kòb. But si w te nan vi m, m t ap trete w byen tou. Like, toujou prezan pou ou, nan bon tan, kou move moman. M t ap kolonn ou, m t ap best friend ou, m t ap patnè w. Sa vle di pa gen anyen ou pa t ap ka di m. Menm si w ta fè yon bagay ki wrong, like ou di Toto tèl bagay, tèl bagay, m jije kòmsi m pa t nan relasyon an. So, si w te nan vi m,